Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Kote ke jodi a nou prale resikle boutèy sa, ok? Nou prale dekore li pou nou kapab itilize li ankò. Donk sa n ap gen bezwen se boutèy la byen si, epi n ap gen bezwen fil, fil sa ke mwen montre nou an. M ap itilize de koulè diferan, epi n ap gen bezwen kòl. Ou kapab itilize kòl ki fè w plezi, men tyen aske kòl la vrèman kole, vrèman efikas, ok? Donk, an nou kòmanse pou nou kapab resikle boutèy sa, fè dekorasyon sila. Sa n ap gen pou n fè, n ap aplike kòl la nan bouch boutèy la. Epi apre sa, kounye a nou prale mete fil la kote ke nou mete kòl la. Ok? Donk, n ap tyen aske pou li kole. Epi, nou prale tounen fil la toutotou boutèy la. E dè ke mwen rive pratikman nan mwatye boutèy la, mwen koupe fil la, epi mwen kole pwent la, ok? Mwen kole pwent la, epi kounye a nou prale kontinye avèk lòt koulè fil la, lòt fil la, ok? Se pratikman menm sa nou sot fè avèk fil blan an. Nou woule li, nou tyen aske nou pa kite espas, epi nou mete ti kòl, nou woule li. E la nou koupe fil la, nou aplike kòl, epi nou prale kole pwent fil ki rete a, ok? E la, nou pral fè 3 ti bouke pou nou kapab mete sou li. N ap fè l ansanm avèk fil la. Kounye a, n ap gen bezwen egwi a. Nou fè yon sòt de ne, jan ou kapab wè. Epi apre sa, kounye a, nou prale fè 6 chenn. Lè nou fin fè li 6 chenn nan, n ap antre egwi a nan premye chenn nou te fè a, epi n ap rale fil la antre pa anndan, tou lè de. Epi nou sòti avè l. Epi la, nou fè 4 chenn. Dè ke nou fin fè 4 chenn nan, kounye a nou prale fè pwen wo. N ap double pwen wo a. Se sa k fè w wè m pase fil la pandan 2 fwa. Ok? Ou rantre li pa anndan, epi ou rale fil la sòti. Epi n ap retounen pran fil la, n ap pase li nan 2, 2, 2. Ok? Donk, n ap fè sa pandan 4 fwa. Sa se yon lòt. W ap pase fil la 2 fwa sou li, ou rantre l, ou rale fil la sòti, epi ou retounen fil la, ou pase l nan 2, ou pase l nan 2, epi ou retounen pran fil la ankò, ou pase li nan 2. Se konsa n ap kontinye nèt ale, jiskaske nou vin genyen anviwon 5 branch avan nou fè dènye branch lan pou nou fèmen l. Dè ke nou rive nan pati sa, n ap fè 4 chenn. Lè nou fin fè 4 chenn nan, n ap fème. Ok. Antou la, nou genyen yon petal, men se 5 n ap fè. Donk, mwen montre w kòman ou fè youn, epi rès 4 yo, se menm jan n ap fè yo. Ok. E dè ke nou fin fè ti bout kè yo, mwen fè 3, kounye a n ap sèlman gen pou nou kole yo. Nou kapab mete yo fason ki fè nou plezi sou boutèy yo. Ok, mwen sèlman pran kòl la, mwen pran bouke yo, epi mwen prale kole yo. E dè ke mwen fin kole ti bouke yo, li deja pratikman fini. Ok, w ap kapab itilize li fason ki fè w plezi pou kapab dekore kay ou. W ap mete flè ladan l, ou mete l sou etajè, jan ou wè ke mwen fè a. Donk, li vrèman bèl. Olye m te al achte yon lòt po pou m kapab mete ti bouke flè sa, m fè l konsa a la men, byen fasil, byen bèl. Donk, m vrèman renmen rezilta. Donk, mes amours, pa neglije aprann fè li, pataje videyo a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine.